que si no se actuaba rápido íbamos a tomar medidas especiales. Hoy empezamos a tomar esas medidas especiales. El proceso de apoyo a la Policía Nacional Haitiana iba con mayor lentitud. Y por eso dijimos en las Naciones Unidas, y ese fue parte de mi discurso, que si no se actuaba rápido íbamos a tomar medidas especiales. Hoy empezamos a tomar esas medidas especiales. Lo primero es la seguridad de la República Dominicana. Después nosotros le explicaremos, si necesita explicación, por qué lo estamos haciendo. Pero nosotros no necesitamos dar explicación para respetar nuestras leyes de migración, que son fundamentales para cualquier país. Por lo tanto, nosotros lo advertimos en las Naciones Unidas, o que ellos y todos los países que se habían comprometido actuaban con responsabilidad en Haití, o nosotros actuaremos con la responsabilidad debida en la República Dominicana. Ya esas acciones empezaron hoy y van a continuar. Lo que esperamos es que los países que se comprometieron, la comunidad internacional, a ayudar en la pacificación y en el control de la seguridad en Haití, lo hagan. Mientras tanto, nosotros lo empezamos y lo continuamos haciendo con mayor medida en la República Dominicana. Todos los organismos de seguridad del gobierno estarán a disposición de la medida migratoria. Muchas gracias. Bonswa mesye, kòman w ye? Anfòm, n ap kenbe. Ok, alò nou se Haiti Organic e nou prezan ansanm avèk nou nan fwa JMF ap òganize an e nou ta renmen poze w de twa kesyon. Wi, m pare, pa gen pwoblèm pou poze m kesyon. Ok, kòman w rele? Non mwen se Pierre Gérard Exuma. Trè byen. E nan ki ane w fèt, Pierre Gérard? Bon, ane m kwè m se. Yes, yes, yes. Shouts out to Mr. Stokely Carmichael, huh? One of the founders of the Black National Movement in the United States in the 1960s. Any national or nationalist movement that we have ever seen throughout history, it usually involves patriots of that specific country. Even when we're talking about black nationalists, black nationalism, it seeks liberation. Bonswa mesye, kòman w ye? Anfòm, n ap kenbe. Ok, alò nou se Haiti Organic e nou prezan ansanm avèk nou nan fwa JMF ap òganize an e nou ta renmen poze w de twa kesyon. Wi, m pare, pa gen pwoblèm pou poze m kesyon. Ok, kòman w rele? Non mwen se Pierre Gérard Exuma. Trè byen. E nan ki ane w fèt, Pierre Gérard? Bon, ane m kwè m se, m fèt nan fen François Duvalier. Ok, trè byen. Men nan fen, nan ane ke w fèt a 2024, antanke yon sitwayen nan Repiblik Dayiti, kòman w konprann eksperyans de vi a? Oh, sa se yon bagay ki grav anpil wi pou m ap fè, pou m ap konpare tan m te fèt la a tan kounye a. Se nètman diferan e difisil pou nou kapab antre nan anbyans ke nou te genyen avan a jodi a. Yo pa sanble ditou, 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 ditou. Se kòmsi nou nan yon lòt mond ke mond ke m te ye. Paske nan mond pa m nan, lè m te leve, m te jwenn granmoun yo, se te poto mitan yo te ye nan fanmi an. Epi tout papa, se te papa tout timoun. Manman, se te manman tout timoun, se te matant tout timoun. Men kounye a, ou pa gen dwa sou pyès timoun. E timoun pa gen, timoun leve je yo gade granmoun jan yo vle, yo ka di nenpòt bagay devan granmoun yo. E si w te di yon bagay ou te wè granmoun te byen lwen, ou pè pou l pa tande, ou ta oblije al mande l padon menm lè l pa tande. Se li k t ap mande w kisa w te di pou l kapab korije w, ba w kèk konsèy, oubyen bat ou menm. Men kounye a, si w ta leve men w sou timoun, w ap vann kay ou, ou ka menm pèdi lavi w menm. Pou si yon timoun fè dezòd, ou ta menm reprimande l menm. Ok, trè byen, mesye. E, men, daprè eksperyans ou, kisa w konprann de Ayiti nan 10 an oubyen nan 5 an ankò? Bon, daprè eksperyans mwen fè avèk analiz ke mwen fè tou. Analiz mwen fè, si pa gen anyen ki fèt, kote nou ye la, nou pral pi lwen toujou. Dizon n ap pi fon antre nan labim nan. Men si n kòmanse gen anpil espwa. Ki konsèy ou kapab pote pou responsab e nan peyi Dayiti an, petèt si toutfwa ou menm ou wè ta kapab gen yon chanjman nan peyi a? Bon, li senp, se jis ke ou bezwen sensè. Se pwoblèm moun yo pa onèt nan sa y ap di e nan sa y ap fè. Donk, depi paran yo e Leta chanje diskou a, Ayiti chanje demen si Dye vle. Li pa ni 3 mwa, li pa ni 3 zan, li pa ni. Diskou jodi a, depi yon moun ki nan plas, ki gen ekout, li chanje diskou a pou bay ti piti a espwa, pou bay jèn nan espwa ke lavi l depann de konstriksyon, de aprann, de konesans, de met bagay nan tèt li. Donk, nan kèlke semèn, w ap santi gen yon lòt vi. Lè m di, pwoblèm egziste tout kote, pa gen anyen ki pafè, men w ap santi gen yon espwa ke demen. Ok, mèsi mesye Gérard. Ayiti Òganik te vrèman kontan ansanm avèk ou. Mwen menm tou, m byen kontan tou ke Ayiti Òganik ap fè yon travay serye nan sosyete ayisyèn nan. Donk, m espere ke se pa nan sèlman rete nan fwa oubyen nan lekòl sèlman, paske gen agrikiltè, gen tout sa yo, paske se yo ki fòs peyi a, paske lontan sik se yon kontrebann, si yon moun achte yon sik, se pa an Ayiti w achte l, w ap peye amann pou sa. Men kounye a, si w jwenn yon grenn sik an Ayiti, e kòmsi ou jwenn tout timoun, granmoun ap di w konsa, sa pa bon, sa pa bon, sa pa bon. Donk, Ayiti Òganik, felisitasyon. Mèsi, mèsi.